Bonjour, bonjour tout moun e ke nou la. M pral fè yon sòti la. M di bonjour avèk tout moun ki toujou swiv chanèl YouTube mwen an. M di Bondye yon gran mèsi pou maten an. E ke tout moun ki jwenn sipò Bondye, tout moun ki priye e ki jwenn, di Bondye mèsi, sitou nan moman difisil sa a. Ok, ban m desann volim nan. Sitou nan moman difisil sa a e ke anpil moun pèdi pwoch yo, pèdi paran yo, pèdi fanmi, zanmi, konprann? E nou di tout moun bon kouraj e ke lavi kontini. E mwen di mèsi Bondye tou paske l pèmèt mwen an vi. E n ap bay yon konsèy avèk chak jèn ayisyen, sitou ki an Ayiti, avèk sa ki Ozetazini tou. E lavi an pa fasil, li difisil. E ke se ou menm ki sipoze batay. Se sa fè lè w fèt, yo mete w tèt anba, yo ba w kèlke tap, yo montre w e pa nan yon jwèt ou vin la a. Se nan gè ou antre. Konprann? Sa vle di pran fòm kò w. Se konsa, se konsa bagay lan ye. E ke jodi an, m di tout moun mèsi, tout moun ki te konn sipòte m, e soti depi nan paran mwen, rive nan pwofesè, ok, e ke avèk anpil zanmi tou ki te toujou ankouraje m, yo di, a, ou menm, bagay yo ap chanje pou ou wi. Konprann e ke bagay yo chanje vrèman, e ke Bondye ban m anpil opòtinite, e ke jodi an, m ap kondwi yon Cadillac 2018. Se yon gras, se yon opòtinite, e ke se sèl Bondye ki ka fè sa. Pa gen moun ankò. E nou konnen tout Ayisyen prèske gen yon sèl temwanyaj, imilyasyon, mizè, men yon nèg pa t janm dekouraje avèk lekòl ou, konprann? Ou te toujou bat pou travay entèlijans ou. E ke m di Bondye mèsi pou sa. E ke n ap jwi lavi a, ok, pase, ou pa ka pase mizè tout tan, frè m. Ok, ou pa ka pase mizè tout tan, yon lè fò bagay yo chanje. E ke n ap jwi lavi a, fanmi mwen nòmal, pitit mwen nòmal, madanm mwen nòmal, e ou konnen nou pa ka satisfè tout moun, ok. Nou pa ka satisfè tout moun, e malgre sa ou ta fè, e ke gen moun k ap toujou nan bezwen, bon, l ap difisil pou ta pran moun nan mete nan plas ou a, li pa fasil, konprann? Li pa fasil. Se yonn ki sòti avan, apre sa pou lòt yo vini dèyè. E se konsa. Men n ap toujou travay, nou vle pran tout frè nou, tout sè nou, kouzen nou, kouzin nou, tant nou, e tonton nou, nou ta renmen pran tout pou mete nou nan menm pozisyon nou ye a. Nou ta renmen mete yo nan menm lye kote nou ye a, men ki pa fasil. E tout moun konn sa, yo konnen l pa fasil. E ke se toujou yonn ki sòti avan, apre sa, li bay lòt yo lebra, se konsa sa toujou ye. Bon, mwen menm, m ta renmen ede tout Ayiti. M ta renmen wè tout Ayisyen ap byen pase, tout Ayisyen ap byen viv, tout Ayisyen vwayaje anpil, w konprann? E ke yo wè, yo aprann, epi yo ta va gen plis kouraj, w konprann? Se konsa, e m wè l ap fè lapui, l ap fè yon ti lapui la, m pral sòti. Ebyen, mèsi anpil, e ke an nou monte mizik la. Mizik sa m renmen l anpil, se Care Love Radio Station. Se li menm m ap tande, se ti mizik evanjelik mwen, pase m lage kò m nan Bondye nèt, pase se li menm ki ka chanje lavi yon nonm, san ke ou pa al nan prizon, ou pa nan dwòg, ou pa nan anyen. Ou konprann? Ebyen, mèsi anpil tout zanmi m, fanmi m ki pral gade videyo sa, m kwè n ap kontan, n ap rejwi, paske mwen menm Watson Pierre, m rive nan lye sa. E ke m konnen anpil moun kontan, anpil moun kontan. Bon, e pa anpil moun non, m konnen tout moun nèt kontan. Tout moun nèt kontan paske yo te konn tip lan, yo te konnen se yon moun ki te toujou trè entèlijan, ki te toujou renmen travay e ki pwòp tou, ok, anpil moun konn sa. Yo te toujou konnen ke mwen ta kapab rive nan lye sa. Mèsi anpil, bòn journée! Oli! Oli WP Haiti. Oli Radio Station. Oli WP Production.